Hello, hello, hello mes amours, bonsoir, kòman nou ye? Videyo jodi an mwen pral pale de nitrisyon. Nou wè m gen 2 pwodwi sou tab la, se yon cranberry juice avèk yon ze. E gen anpil moun ki toujou di ke yo pap manje ze paske ze a bay kolestewòl. Se pa vre ditou, ze pa bay kolestewòl. Okontrè, ze a li bon pou kò ou. Si w gen posiblite pou manje 2 ze pa jou, ou kapab fè sa, oubyen ou ka manje l 3, 4 fwa pa semèn. Ki vitamin ke ou kapab jwenn nan ze a? Nan ze a, w ap jwenn vitamin B6, vitamin D, vitamin E, vitamin K, vitamin B5, B12, B12, e li genyen yon lòt vitamin ki ladan ki rele selenium ki kapab ede w pou fight avèk cancer. E ou menm tou ki bezwen kap pèdi, ki bezwen pèdi fat ke li gen, ou gen nan kò w, ou kapab manje ze, 2 ze chak jou. Epi li ap ede w pou boost sistèm iminitè w. Alò ke nou wè ze a, ke jan w wè l piti a, li pa pitimi san gadò, li genyen kont vitamin li ladan. Gen moun ki pa renmen ze, gen moun tou ki pa manje ze, paske gen anpil moun ki pa konnen, k ap di, k ap pale ze a mal, poutan ze a bon pou yo. Men mwen menm, mwen konnen ki vitamin ze a gen, mwen pa pale l mal, se sa ke m vin prezante nou jodi an, pou nou kapab konnen ki tout benefit ze a gen ladan. Dezyèm pwodui a, se yon cranberry juice. E kòm mwen di, cranberry juice an li ede w pou kapab netwaye ren w. Alò ke men fò nou fè atansyon avèk lebo a. Paske m toujou di nou lè nan market, please, li lebo ki sou pwodui a pou nou wè kantite kalori a, kantite sik la, kantite sèl la, kantite fat la. Se trè enpòtan. Nou wè ji sa li pa gen fat ladan. Fat la zewo, se byen. Sodyòm nan se 10 miligram. Not bad. It's ok pou sodyòm nan. Pou sik lan, nou wè li genyen 32 gram sik. On ti bidon ji konsa, ou pral lage nan kò w, ou di, ah, son ti bidon ji, li pa gwo, li pa gen anpil sik, se paske ou pa fè lekti de lebo an ki fè w di li pa gen anpil sik. Mwen toujou di nou 4 gram sik egal a 1 kiyè sik. Alò ke sa gen 32 gram sik, ti ji sa sèlman, mes amours, li gen 8 gram sik ladan l. W ap di, kòman m fè konnen? Alò, si 1 gram sik, si 4 gram sik egal a 1 kiyè sik, 32 gram divize pa 4, sa ba ou 8, paske 8 fwa 4 bay 32. Ou konnen, m pa fin mal nan matematik la. Alò, mes amours, pran prekosyon, epi kalori a twòp, li 130. Si nou te genyen l lakay nou deja, mete dlo ladan l avan nou bwè l. Men si nou pa t genyen l, li pa nesesè pou n achte l. Achte sa ki nan pi gwo bidon an, li gen mwens sik ladan l, li gen 23 gram sik. Sa vle di ke li gen plizyè serving. Gwo bidon sa ou pa ka bwè l yon sèl jou, se yon kòp ou bwè pa jou. Lè sa, ou bwè mwens sik, oubyen ou ka toujou mete dlo ladan l. Nou konnen mwen la pou mwen kapab di nou oubyen eksplike nou kisa ki genyen nan chak pwodui yo. Gon lòt bagay ke nou kapab fè, gen yon app ki non li se Yuka, nou ka download li sou telefòn nou ki se YUKA. Oubyen an anglè se YUKA. N ap download li, si w gen yon iPhone, w ap use App Store ke tout moun konnen pou download app sa. Si se yon Android ke ou genyen, w ap itilize Google Play pou download app la. Epi lè w fin download li, e l ap mande w pou mete email address ou, epi first name ou, l ap mande w pou kreye yon password, boom, ou gen app la. App sa ap pèmèt lè w ale nan market lan pou scan chak pwodui w ap achte pou l di w èske pwodui sa li bad, li good, li ekselan, oubyen èske l pa konn pwodui a, e l ap ba w egzakteman poukisa k fè li di w pwodui sa pa bon, e l ap rekòmande w sa ki bon an. Alò, mes amours, nou konnen kounye a la, ze pa bay kolestewòl, m di nou tout vitamin li genyen. Apati de jodi an, please, manje ze, pa kite ze a nan frijidè a, frijidè ap gade ze a, ze ap gade frijidè a, nou pa janm itilize l. Epi, lè n ap achte bagay pou nou bwè, veye sik, veye kalori, veye pwodui chimik y ap met ladan yo. Pa achte pwazon mete nan kò nou. Paske m konnen nou travay trè dur, nou pa ka pran kòb nou pou n ap achte pwazon oubyen maladi mete nan kò nou. Ok mes amours, mwen vle pou nou rete an sante. Please, Abòne avèk chanèl la pou nou kapab ankouraje. Envite zanmi w fè sa, epi ban m yon like, sa p ap deranje w. E pataje l avèk lòt moun, pa kenbe l pou kont ou, paske m konnen nou pa egoyis. Si m te egoyis, sa ke mwen konnen an, m pa t ap vin pataje l avè nou. E pa janm bliye, lè w fin abòne pou klike klòch notifikasyon an pou mete l sou tout oubyen sou all si telefòn ou an anglè. Lè m poste yon videyo, ou se premye moun ki ke y ap notifye pou di ke Valery poste yon new videyo. Sipòte m jodi, m ap sipòte nou demen. San nou menm, mwen p ap rive. A la prochèn. Yon gran bizou.